Nwèl se pa sèlman bèl limyè ke nou genyen ki klere, oubyen bèl pye sapen tou ke nou genyen ki klere. Ni tou, Nwèl pa sèlman achte bèl rad pou nou mete sou nou, oudimwens mete bèl manje sou tab nou. Nwèl se moman kote nou rasanble, kote zanmi ak fanmi reyini, kote lanmou pran plas, menm lè lavi difisil. Ann Ayiti, Nwèl toujou gen yon sans espesyal, paske se nan moman sa n ap jwenn anpil nan nou vwayaje al nan vil pwovens oswa aletranje tou pou nou kapab al vizite fanmi nou. Se nan moman sa tou anpil nan nou pataje nan sa nou genyen, epitou nou abiye ak anpil diniyite, abiye chèlbè pou nou kapab selebre fèt lan avèk anpil espwa. Men jodi a m vin di nou konsa, nou oblije selebre avèk plis sajès, respè ak vijilans. Se poutèt sa, mwen vin pataje avèk nou kèk règ etikèt ki espesyal pou nou kapab selebre Nwèl ann Ayiti, pou n selebre avèk kontwòl, avèk respè yonn pou lòt ki trè enpòtan, epi sitou pou n selebre fèt lan avèk anpil sekirite. Ann antre ansanm nan règ etikèt yo. Premye règ etikèt ke nou dwe respekte pou moman fèt lan, se règ etikèt pou lè n ap achte avèk lè n ap depanse. Aprann selebre avèk kontwòl. M konnen Ayisyen renmen achte pou Nwèl, men jodi a fòk nou jere kòb nou pi byen. Lè ou pral achte, li enpòtan pou nou fè yon lis pou nou kapab mete sa ki vrèman nesesè pou nou achte, epi respekte egzak bidjè ke nou fè pou nou achte an. On bagay ki enpòtan etikèt rekòmande se evite konpare tèt nou avèk lòt moun, paske chak moun gen mwayen pa yo. Chak fanmi fè efò pa yo oubyen fete nan jan pa yo, nan jan yo kapab. Piga nou pran dèt pou nou montre ke n ap byen fete, paske pi bèl fèt se lè w gen lapè despri epi avèk lanmou. Epi si nou pral achte pou 24 desanm nan, ale achte bonè, oke, yon fason pou nou kapab evite foul epi pou nou kapab jere sekirite nou, paske lari an pa bon. Dezyèm règ etikèt ke m pote pou nou, se nan fason ke n ap pentire kay nou oubyen repentire kay nou, fè dekorasyon epi fason n ap ranje kay nou. Pentire avèk ranje kay lan yon fason ki senp, men ki elegan. Si toutfwa nou pa gen kòb pou nou pentire kay nou oubyen repentire kay nou, etikèt rekòmande pou nou kapab lave mi yo pou nou retire salte ki nan mi yo. Etikèt tou rekòmande nou kapab pran detay ke nou te genyen deja pou nou repare yo, donk sa ap pèmèt ke nou pa fè gaspiyaj tou. Donk si nou pa gen kòb pou nou kapab peye yon moun pou ede nou nan dekorasyon kay lan, li enpòtan pou nou fè timoun yo patisipe nan dekorasyon kay lan ak nou, epi fè yo fè travay nan kay lan. Sonje pou nou toujou kenbe espas nou yo pwòp ak òdone, epi ranje espas lan senp ak elegan. Twazyèm règ etikèt ke m pote pou nou, se sou rad nou ak preparasyon rad nou. Toujou abiye ak dignite. Ayisyen toujou renmen bèl rad pou Nwèl, sa se vre. Men kite m di w, etikèt rekòmande pou mete rad ki pwòp sou ou, ki byen chita e ki pa nesesèman chè. Paske elegans pa depann de pri rad lan, men li depann de konfyans ke w gen nan tèt ou. Evite mete rad ki twò sere sou nou, oswa rad ki twò laj tou lè w pral nan yon vizit familyal oubyen lè w prale legliz. Chwazi rad ki fè w santi w alèz, ki ba w valè. Katriyèm règ etikèt lan se manje ak rasanbleman. Se pou nou toujou selebre fèt Nwèl ak rekonesans. Manje se bon esans Nwèl lakay nou, oke. Donk, si w ap resevwa envite, prezante manje yo avèk elegans epi avèk respè. Menm si w gen yon meni ki senp, oke. Si w ap vizite yon moun, se pou pote yon ti kado. Pa ale a de men nou vid. Pa jije manje fanmi nou fè pou nou, oudimwens yon zanmi fè pou nou nan yon dine ke yo envite nou. Se pou nou toujou apresye efò moun ki envite nou an. Lè nou rive nan dine yo, Pa plen asyèt nou manje, nou pran bagay ke nou pa menm gen kontwòl yo. Se pou nou pran mezi manje nou kapab manje, yon fason pou tout moun ki nan dine an kapab jwenn manje e jwi de fèt lan tou. Senkyèm règ etikèt lan se lè n ap vwayaje nan vil pwovens yo. Vwayaje avèk respè epi toujou chache enfòme. Sezon Nwèl la, se sezon gwo deplasman nan vil pwovens yo. Pran tikè w, achte tikè w bonè. Evite prese nan estasyon yo. Kenbe telefòn nou, kenbe bous nou, oke? Kenbe sak nou. Kache yo, sere yo. Respekte lòt pasaje yo. Pa fè bri nan machin yo. Se pa moman pou n ap manje yon seri de manje, dòmi yon seri de manje ki gen sant dezagreyab bò kote lòt pasaje yo. Si zòn nan pa an sekirite, vwayaje bonè, pa vwayaje nan nwit, epi rete alète ankò pou nou konnen ki pi bon moman pou nou vwayaje ale nan vil pwovens yo. Règ etikèt nimewo 6, se sitou pou sòti 24 desanm yo, paske nou konnen 24 desanm se veye Nowèl, anpil restoran ann Ayiti trè chaje. Donk premye pwen m ap soulinye avèk nou se sou pwen elegans avèk sekirite nou. Please, nou konnen nou pral nan restoran, asire nou ke nou fè rezèvasyon bonè, sitou si nou konnen restoran ke nou prale an, se yon restoran ki toujou chaje avèk anpil moun. Medam, abiye byen. Mesye yo tou, abiye byen. Medam, pa fè twòp ekstravagans. Plim zye tankou evantay, zong tout koulè men longè, rete lwen sa yo. Rete vijilan avèk bous ou, telefòn ou. Asire nou ke nou planifye transpòtasyon nou si nou pa gen machin, ke lè nou prale nan restoran an e transpòtasyon pou lè n ap tounen tou. Si nou gen machin, rete vijilan sou kote n ap stasyone machin nou lè nou rive nan restoran an, rete vijilan pou lè n ap desann machin nou, pou lè n ap tounen tou nou pral monte machin nou. Pa poste kote nou ye an tan reyèl sou social media, ok. Se pa moman pou n ap fè sa yo. Epi, jwi moman nou, pa depase limit nou, pa bwè depase. Setyèm règ etikèt ke m pote pou nou, se lè n ap vizite fanmi nou. Lè n ap vizite fanmi nou, toujou vizite fanmi nou avèk anpil respè. Asire nou ke nou fè lapè e asire nou tou nou vizite fanmi nou avèk anpil chalè tou. Donk, lè m di sa, kisa etikèt mande pou fè? Etikèt mande pou salye tout moun avèk souri e anpil chalè, oke, fran souri, avèk kè kontan, pa avèk ipokrizi. Evite diskisyon politik, evite diskisyon sou relijyon, evite diskisyon sou jalouzi, evite fè diskisyon sou konparezon. Oke? Si fanmi nou pa gen anpil mwayen, pa fè yo wont. Ede ak sa ke yo gen pou yo fè. Pa egzanp, si yo fè fèt, yo envite nou manje. Donk, lè nou prale, nou kapab bay èd nou tou. Nou kapab ede yo lave asyèt, nou kapab ede yo netwaye, nou kapab ede yo sèvi manje. Oke, depandamman de sa nou kapab fè an, asire nou ke nou bay èd nou jan nou kapab. Uityèm règ etikèt ke m pote pou nou, se konsènan timoun yo. Etikèt rekòmande pou nou toujou pote kado pou timoun yo lè nou al patisipe nan dine oubyen nan yon fèt pou okazyon Nowèl. Paske yon ti kado nou pote pou timoun yo kapab pote lajwa nan kè yo, kapab pote kontantman an un mot, ok, nan yon lòt mo. Ok? Donk, kisa w dwe fè? Ou dwe achte yon ti jwèt senp, swa liv, swa ti kaye pou yo kapab kolore, oubyen swa bèl ti rad. Nou pa bezwen anpil lajan pou nou achte kado pou nou pot pou timoun yo, pou nou fè kè yo kontan. Pi gwo kado se tan, se afeksyon avèk atansyon ke nou bay timoun yo, nou dwe bay timoun yo. Sepandan, pa konpare timoun yo tou, timoun pa nou yo, avèk timoun pa lòt fanmi oubyen avèk timoun pa zanmi. Paske chak paran fè jan yo kapab pou yo fè kè pitit yo kontan. Nevyèm règ etikèt ke m pote pou nou se etikèt pou koup yo. Li nòmal pou koup yo renmen, pou fi a gason renmen, whatever moun ki vle renmen pou yo renmen. Men sepandan, nou konnen anpil fwa nan moman Nowèl, se moman anpil koup yo fè anpil tèt cho. Donk, etikèt pou koup yo mande fòk koup yo rete diskrè, fòk koup yo respektye, e fòk koup yo tou yo pran responsabilite yo. Oke? Evite ale kote ki riske. Lè nou sòti antanke koup, nou toulè de pa gen dwa pou nou bwè pou nou sou. E pran responsablite nou tou pou nou asire transpòtasyon nou. Fò nou asire nou, oke, ke nou planifye sou pèman nan restoran. Fò nou planifye sou tip de restoran ke nou bezwen ale. Evite pawòl ki pa nesesè, oke? Pale pawòl ki gen angajman, pawòl ke nou yonn ka aprann de lòt. Epi, toujou itilize etikèt ki nòmal pou koup. Mesye yo, evite nou menm n ap salye dam nan si se yon moun ke n ap rankontre premye fwa nan fen rankont nou. Oke? Bay mennaj lan oubyen bay moun ke nou renmen n ap file an opòtinite pou nou fè sa. Donk, li trè enpòtan pou koup yo konnen tou nan moman sa a yo dwe mete pwoteksyon, itilize pwoteksyon. Paske anpil fwa, moman Nowèl, moman fen dane, se moman anpil nan koup yo, yo pran maladi, se moman anpil nan koup yo tou, yo soti avèk yon bebe san ke yo pa t prepare. Itilize pwoteksyon. Oke? Lanmou pa dwe retire responsabilite nou. Dizyèm règ etikèt ke mwen pote pou nou, se sou sekirite jeneral. Lavi w pi enpòtan pase fèt. Nan epòk sa, sekirite w li dwe priyorite w. Pa mache avèk anpil lajan, pa montre kado, bijou oswa kote w ye sou rezo sosyal, oubyen tou avèk de moun ke ou panse ki kapab jalou de ou menm. Rantre lakay ou bonè si w konnen w rete nan yon zòn ki pa gen twò bon sekirite. Rete avèk anpil vijilans, oke? Evite pale avèk moun ou pa konnen. Asire w ke transpòtasyon w toujou o pwen. Epi asire nou si ke nou rete nan yon zòn oubyen swa nou gen baryè, nou toujou gen moun kadnase ke nou rele alavans. Fè ouvri baryè yo pou nou, pou nou kapab rantre machin nou. Se pa moman lè nou rive, n ap kanpe klaksone tann moun pou vin antre, ouvri baryè pou nou, pou nou rantre. Donk, sekirite w li trè enpòtan, veye sou sekirite nou nan tout sans. Pa bliye, menm si jounen jodi a n ap fè fas avèk yon pakèt difikilte ann Ayiti, Nwèl toujou rete yon epòk kote nou tout nou gen espwa. Nwèl toujou rete yon epòk lanmou. N ap kontinye viv tradisyon nou yo avèk anpil respè, avèk anpil, anpil, anpil vijilans, avèk anpil entelijans e avèk anpil lanmou. Si w ta renmen pran klas pou etikèt, klike nan lyen ki nan kapsyon an, ou dimwens klike nan nimewo telefòn ki nan kapsyon an pou kapab ekri m pou klas etikèt ke ou ta renmen pran. Mwen renmen nou tout. Joyeux Noël!